Aswè a, se yon gran opòtinite ke Bondye fè nou pou nou te kapab la. Si m chita la aswè a, se yon gras espesyal ke Bondye fè pou mwen. E m ap salye chak grenn sèvitè sèvant, m ap salye tout pèp Bondye a an jeneral. M ap salye chak grenn moun ki poko aksepte Kris. Nou gen yon konsèy pou ou, se aksepte Jezi, mete Jezi nan lavi w. Paske moun Bondye pa konn pèdi batay. Non, moun k ap sèvi Bondye pa konn pèdi batay. La victoire est à nous. La victoire est pour ceux qui croient en Jésus-Christ. Amen. Nou p ap rete anpil, nou pral pataje yon grenn vèsè ke tout moun konnen. Se 2 Corinthiens 5, 17 ki di, Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées, et voici toutes choses sont devenues nouvelles. Amen. Se 2 Corinthiens 5, 17 ki di sa, si quelqu'un est en Christ, ou se yon nouvèl kreyati. Tout bagay ansyen yo pase, e di se bagay nouvèl ki vin nan lavi w. Sa vle di yon moun ki vin jwenn Kris, ki aksepte Kris, gen anpil vye bagay moun te konn ap di de ou, bagay sa yo pase, ou pa kanpe sou baz sa yo ankò. Si w te konn sèvi dyab, ou pa kanpe sou baz sa yo ankò. Ou se yon moun nouvèl, ou se yon nouvo moun. Ou vin gen yon nouvèl vi. Sa vle di ou pa menm moun nan ankò. E lè w aksepte Kris, ou te lougawou, ou vin aksepte Kris, ou vin chanje. Kèlkeswa sa moun ap di, pa ka fè enpak sou ou paske ou chanje. Kounye a, se ou k pou temwaye sa Bondye fè. La gloire de l'Éternel. Les bienfaits de Dieu. Paske ou vin yon nou, ou vin nouvèl. Ou né de nouveau. Vye bagay ansyen fini. Vye konplo, vye bagay ou te konn fè a moun, vye pale anpil, vye bagay ki te konn pase, bagay sa yo disparèt. Ce sont des choses anciennes. On moun pa bezwen kanpe sou yo pou ap pale de ou. Paske ou chanje kounye a. Ou chanje. Paske ou vin yon moun ki nouvo. Alò, se pawòl sa a m te gen m te pataje avèk nou. Paske lè yon moun vin kwè an Jezi, kounye a ou vin aji pa lafwa. Se lafwa k ap aji kounye a. Se pa menm bagay la. Se pa tripotay. Se pa konbyen fi. Se pa vòlè. Se pa yon pakèt bann vye bagay ou te konn ap mennen dans le temps passé. Kounye a Bondye efase yo. Menm lè ou menm ou wè yo, payen an kenbe yo kòmsi pou destabilize yo. Non, se pou di l, les choses anciennes sont passées. Voici toutes choses sont devenues nouvelles. Sa m te ye a m pa sa ankò. Kounye a m vin yon nouvo moun. Ke Bondye beni w. Nou pral priye. Nou pral priye. Si ou menm, ou ta bezwen nou ede w priye, ou va ekri sa nan kòmantè a, e nou menm nou va priye pou ou. Ou va ekri rekèt de priyè w. Ke Bondye beni w. Nou pral priye ansanm. Dieu Tout-Puissant, adorable Père, au nom de Jésus. M di w mèsi pou moman sa ke nou vin pase ansanm avèk pèp ou a. Tu es le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac, le Dieu de Jacob. Mèsi pou pawòl ou ki rejenere lavi nou. A chak fwa pou nou ta fè yon rekil an aryè, pou n ap gade betiz nou te konn fè, men pawòl ou di nou, Si yon moun an Kris, ou se yon nouvèl moun. Di tout vye bagay yo pase, vye choz ansyèn yo pase, kounye a nou vin yon nouvo moun. Se sa k fè, Seyè, ou se yon Dye ki merite glwa, merite lwanj, paske pa gen yon lòm k ap sèvi w, pi ki pa t gen yon tan de betiz, ki pa t gen yon tan de tripotay, ki pa t gen yon tan de soufrans. Men Seyè, piske nou vin jwenn ou, vye bagay ansyen yo pase. Kounye a, nou konte sou ou. Nou konte sou pawòl ou. Nou konte selon pawòl ou ki di nou se pou nou rete dan lafwa. Nou fikse sou ou. Alelouya. Paske nou genyen yon lòt objektif. Seyè, nou di w mèsi pou tout pawòl sa yo ke w ban nou pou rekonfòte lavi nou. Mèsi pou tout pawòl sa yo pou rejenere nou. Mèsi pou tout pawòl sa yo ki ban nou lavi. A chak fwa n ap pale, nou konnen nou se yon moun ki rejenere, yon moun ki gen lavi. Nou beni non w, nou glorifye non w, paske nou gen yon Redanmtè, nou gen yon pwotektè. Alelouya. Nou gen yon woche kote n kanpe. Alelouya. Yon wòk solid ki pa janm febli. Papa, nou beni non w pou sa, nou glorifye non w pou sa. Mèsi pou pitit ou Jezikri ou te bay a lakwa, kote san l te koule pou nou, pou nou te kab gen lavi sa, pou nou menm jodi a nou te kapab vini kòm yon benefisyè. Nou beni non w pou sa, nou egzalte non w pou sa. Paske jiskisi, si m ap lonnen le non de Jezi, se paske mwen menm pèsonèlman m son benefisyè de ak sa k te poze a. Nou beni non w, nou glorifye non w pou sa, Seyè. Nan minit sa, Bondye, nou leve sa yo kouche sou kabann lopital ba ou. Al touche yo, Seyè. Seyè, gen nan yo ki pa gen pèsòn, ki san sekou. Men, Seyè, ou menm sa nou renmen avè w, se lè bagay la dejenere, ou menm ou parèt, ou pran desizyon, ou pran chaj la pou ou. E lè w pran l, Seyè Dye, moun fa sa pa soti venkè. Nou beni non w, nou glorifye non w pou sa. Paske w se Bondye ki gen fòs, ki gen kapasite. Nou leve yo devan w, Seyè. Yo san espwa. Gen sa ki malad ki pa gen lavi ankò. Ke doktè di pwen final pou yo. Men ou menm etanke le Dieu de Rédempteur, ou di pwen a la liy. Lavi va rekòmanse. Alelouya. Lavi rekòmanse avèk Jezi de Nazarèt. Tu es le Dieu, alelouya, ki soufle sou sa yo ki pa gen vi. Ou soufle sou zo, ou fè yo gen chè sou yo. Ou kapab soufle sou chak grenn moun ki malad, chak grenn sèvant, chak grenn sèvitè ki malad. Soufle sou yo nan moman sa, dans le nom de Jésus de Nazareth. Seyè, nou priye pou la fami an jeneral. Nou leve la fami, kote ènmi an soti pou fini ak la fami. Men Seyè, n ap mande w, ou se Bondye. Ou se Bondye ki gen tout pouvwa. Se ou menm, Seyè Dye, ki mete enstitisyon sa a, ki se fami, ki grandi timoun, ba yo edikasyon, edikasyon familyal, edikasyon espirityèl. Beni non w, nou glorifye non w, n ap mande w al touche la fami. Vizite yo, Seyè Dye. Mete linyon nan mitan yo. Mete lapè nan mitan la fami. Retire tout espri de divizyon ki akapare fami yo jodi a. Aswè a menm, m ap mande w gras sa. Libere chak grenn fami ki twouble. M ap mande w libere yo dans le nom de Jésus de Nazareth. Seyè, nou konnen w kapab, ou fidèl, ou reyèl. Gen fami nan moman sa k separe, kote Satan mete divizyon, kote Satan soti, Seyè Dye, li mete, paske lè moun yo chak yon bò, li bon pou li, lavantaj pou li, se sa l ap chèche. Men o non de Jezi, espri sa yo, nou lache dife syèl la sou yo, ke dife syèl la brile tout espri de divizyon sa yo, dans le nom de Jésus de Nazareth. Seyè, nou beni non w, nou glorifye non w. N ap mande w al touche, Seyè Dye, chak moun ki kouche sou kabann lopital, sa yo k ap soufri kounye a, sa yo, Seyè Dye, ki nan sanatoryòm, ki TB, sa yo gen lòt maladi, maladi kansè, sa yo ki fè maladi kè, sa yo ki fè maladi sik, sa yo ki fè maladi tansyon, sa yo, Seyè Dye, ki gen maladi ki pa menm gen non, men dans le nom de Jésus, nou eradike tout sòt de maladi, nou jete yo nan fon labim, nou libere kò sa yo, dans le nom de Jésus de Nazareth. Seyè, nou beni non w, Seyè, nou glorifye non w, Seyè, nou egzalte non w, dèske w delivre moun ki malad, dèske w delivre sa yo ki lopital yo, dèske, Seyè, w kase chenn yo, sa yo k ap soufri nan kabann yo, sa yo ki malad, Seyè, maladi familyal, o non de Jezi, nou libere fanmi sa yo, Seyè, nou konnen w kapab, pa gen anyen w pa ka fè, gen moun k ap soufri ak yon doulè kèlkonk, o non de Jezi, nou relache gerizon, ke tout doulè sa yo disparèt dans le nom de Jésus. Papa, nou beni non w, Papa, nou egzalte non w, Papa, nou glorifye non w aswè a, paske w se Bondye, ou se Bondye gen pouvwa, ou se Bondye gen kapasite. Alelouya. Seyè Dye, ou se yon Bondye ki san limit. Alelouya. Ou se Bondye ki omnisyan, ou se Bondye ki omniprezan. Alelouya. Seyè, nan moman sa, nou vin kanpe devan w, ou va touche, touche pèp ou a, ou wè pèp ou a k ap soufri, ou wè pèp ou a k an dezolasyon, sa yo k ann Ayiti, Bondye, n ap mande w Letènèl, louvri pòt pou yo, fè chemen pou yo, Bondye. Nou leve jenès la devan w ki deprave, ki lage kò yo nan tout sa k pa bon, men dans le nom de Jésus, nou relache lapè, dans le nom de Jésus, nou relache, alelouya, tout sòt de benediksyon nan lavi yo. Papa, nou mande w gras sa, oryante yo, Seyè Dye, detounen yo de tout movèz vwa, men kondwi yo dans la voie de l'éternité. Papa, nou mande w gras sa, Bondye, ou se Bondye ki fidèl, kote ènmi an pran yo, fè yo mache toutouni, ènmi an pran yo, fè yo gaye nan bòlèt, fè yo jwe tout sòt de bagay. Tanpri, Seyè, n ap mande w restore nanm sa yo dans le nom de Jésus. Gen sa k ap mache kay ougan, nan moman sa, n ap mande w al touche yo, vizite yo, Seyè Dye, dans le nom de Jésus, libere yo, louvri zye yo espirityèlman, fè yo konnen, Seyè Dye, gon rega pou yo kapab voye je yo anlè montay la, yo va gade, Seyè Dye, yo va jwenn sekou, Seyè Dye Toupwisan, k ap delivre yo. Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Se li menm ki konn delivre, se li menm ki konn sove. Alelouya. Nan moman sa, n ap mande w al touche, Seyè. Gen moun nan moman sa, yo kloure nan pye bwa. Gen sa yo, Seyè Dye, yo mare, gen sa yo met nanm yo nan boutèy. Dans le nom de Jésus, ke boutèy sa eklate. Dans le nom de Jésus, ke pye bwa sa brile tonbe. Dans le nom de Jésus, ke tout klou sa yo dekloure, ke nanm sa yo libere. Dans le nom de Jésus de Nazareth, Papa, nou mande w gras sa aswè a, ke dife, ke dife anvayi tout, alelouya, kote nanm yo kache, ke dife tonbe nan zòn sa yo, dans le nom de Jésus, ke tout nanm yo libere, dans le nom de Jésus de Nazareth. Papa, aswè a, mande w gras sa, kase tout chenn, brize, alelouya, tout montay ki kanpe devan yo, dans le nom de Jésus, woule tout wòch ki bare yo, dans le nom de Jésus. Tanpri, Seyè, nou mande w gras, tanpri, Bondye, nou konnen w kapab, ou fidèl, ou reyèl, n ap mande w al delivre pèp ou a, Seyè Dye, gen pèp ou yo fè fou, gen moun yo pati pou yo, yo fè fou, gen moun yo pati sou yo pou yo, Seyè Dye Toupwisan, yo voye fè aksidan. Dans le nom de Jésus, aswè a, ke tout ajan satanik, ke dife syèl la brile yo, nou bloke, alelouya, tout espri sa yo, dans le nom de Jésus de Nazareth. Tu es le Dieu fidèle, le Dieu de gloire, le sauveur de l'humanité. Aswè a, n ap mande w, Bondye, touche, libere, al sove des âmes, ke sove des nanm, Bondye, pèmèt yo ka pran konsyans, tanpri, Seyè, de eta yo, yo kapab vini a la repantans, vin sèvi yon Bondye ki fidèl. Seyè, nou beni non w, nou egzalte non w, nou leve sa yo ki nan azil kominal yo, al touche yo, Bondye, yo sanzabri, yo pa gen pèsòn, yo lage pou kont yo, kote, Seyè Dye, tanpri, Seyè, y ap soufri, maladi nan zo yo, tout pwoblèm a goch a dwat, Seyè, yo pa gen kote pou yo dòmi, kote yo dòmi, bèt ap pike yo, Bondye, bèt ap mòde yo, men Seyè, se Bondye, ou se Bondye ki konn voye kòbo, ou va voye kòbo a pou yo, vizite yo aswè a, n ap mande w gras sa, Bondye, fè dè fè pwovizyon pou yo. Tanpri Letènèl, ou se Bondye ki fidèl, ou se Bondye ki reyèl, ou se Bondye ki gen pouvwa, ki gen kapasite. Alelouya, e vizite gwoup pèp sa, gwoup moun sa, Bondye. O Seyè, si mo bagay la di pou moun gen de pye, ala wè de moun ki pa gen de pye. Mo bagay la di pou moun ki gen de men, ala wè moun ki pa gen de men. Si bagay la di pou moun ki wè, ap gade ak de zye yo, e sa yo ki avèg yo, n ap mande w, Seyè, vizite yo, fè yo gras, Bondye, voye pwovizyon pou yo, fè wout pou yo, Bondye. Ou se Papa, tanpri Seyè, ou gen pitye pou yo. N ap mande w, tanpri Seyè, voye dè mesaje pou yo, Bondye. Nou konnen w kapab rekonfòte lavi yo. Papa, nou mande w gras sa pou yo, rejenere lavi yo. Dans le nom de Jésus, si gen sa k ap gade kounye a, pèmèt yo kapab vini a la repantans, touche kè yo, chanje kè yo, chanje lavi yo, paske w se Bondye ki gen tout pouvwa, ou se Bondye ki gen kapasite. Nou beni non w, nou glorifye non w, dans le nom de Jésus. Aswè a, Seyè, nou leve peyi Dayiti devan w, k ap konfwonte ak pwoblèm, pwoblèm agoch, pwoblèm adwat, Seyè Dye, kote gang agoch, gang adwat, menm gang yo n ap mande w gen pitye pou yo, fè yo pran konsyans, Bondye, de eta yo, yo kapab depoze zam nan, tanpri Seyè Dye, Papa Letènèl, kote dyab la fin anvayi, ap detwi pèp ou a, o Letènèl, n ap mande w, Seyè Dye, voye dè zanj, alelouya, defann pèp ou a, Bondye, defann pèp ou a, Bondye. Nou konnen ou kapab, ou fidèl, ou reyèl, Seyè Dye. Nou lache dife, nou lache dife nan mitan tout espri moun k ap vann zam, k ap bay zam, ke dife syèl la brile yo, stope yo. Dans le nom de Jésus, Papa, nou mande w gras la, nou deklare libète pou Ayiti, libète pou Ayiti, libète pou Ayiti, libète pou Ayiti. Nou priye w, Seyè Dye, pou lèzotorite, oryante yo k ap pran dè bòn pozisyon, tanpri, se yo k ap mennen peyi sa o bon pò, dans le nom de Jésus. Papa, nou mande w gras, ke tout moun k ap domine sou peyi sa, nou deklare dans le nom de Jésus, ke Letènèl, alelouya, arete minote anchene, mi arete minote anchene gwoup moun sa yo k ap domine sou peyi a, kanpe peyi sa viv an pè. Papa, n ap mande w gras sa, ou gon entèvansyon pou fè, Letènèl. Pa gen anyen w pa ka fè. Nou leve pèp ou a k ap soufri. Fè yon entèvansyon pou yo. Fè yon entèvansyon, alelouya. Tu es le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac, le Dieu de Jacob. Nou konte sou ou paske ou gen tout pouvwa, ou gen tout kapasite. Papa, nou mande w gras sa, nou mande w favè sa, nou mande w opòtinite sa, nou mande w, Seyè Dye, gras sa kapab renye sou Ayiti. Fè Ayiti gras, Bondye. Nou konnen w kapab, Seyè. Nou konnen w fidèl. Nou konnen w reyèl. Nou priye w konsa aswè a. Dans le nom de Jésus, à lui seul soit la gloire, la puissance au siècle des siècles. Amen. Bondye beni w. Li te avè w, sèvitè, frè Alexis. Frè Alexis Géodram, tout moun konn non sa. Frè Alexis te konn travay nan ministè prizon. Frè Alexis travay nan ministè azil kominal aktyèlman la. N ap frape e n ap mande ke chak grenn moun kapab abòne pou nou, pataje priyè sa pou nou, epi gade videyo sa pou nou, separe l avèk lòt moun ki bezwen tande priyè, paske priyè la li bon, paske se sèl lapriyè avèk la parole de Dieu ke w ap aplike pandan w ap li lapawòl epi w ap lapriyè, se konsa Bondye va ouvri de highway devan w. Ke Bondye beni w, ke Bondye pwoteje w, ke Bondye kache w. Pase yon bòn semèn dans le nom de Jésus de Nazareth. Bondye beni w, à la prochaine.